Bonjou, bonjou, bonswa la fami. Info News toupatou, pa bliye ke se moun pa w la, moun k ap pote nouvèl pou ou nan tou le 4 kwen peyi a, ki vini avèk yon nouvo, nouvo nouvèl pou ou, ki se Ti Youri li menm ki deside bay tèt li pou premye minis pèp ayisyen an. Mezanmi, bagay yo, yo menm, nou pa konnen èske se yon bon bagay oubyen ki kote sa ap rive. Tou senpleman, nou la pou nou enfòme w tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a, mezanmi. Ti Youri li menm, li deside bay tèt li nan moman n ap pale a la menm. Rete sou ekran la menm, medam, mesye, nou pral fè w viv kisa Ti Youri te pote pou nou sou Info News toupatou, mezanmi. Ti Youri fè konnen pèp la li menm dwe kanpe avèk li pou tout sa k ap pase nan peyi a, medam e mesye. Nou pral fè w tande kisa Ti Youri li menm li pote pou nou kòm de bon, medam, mesye. Men sèl sa m konnen, pèp ayisyen avè m. Ou mèt kwè m, m leve men m la a. Pèp ayisyen avè m. Si gen yon bagay serye k ap fèt, si yo respekte nòm nan. Pèp ayisyen, kounye a, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Pèp la m ap adrese nou. Mete ajenou nou. Fiti premye minis lan, m adrese nou. Se vòt nou kounye a k pral konte. Se vòt nou. Jodi a se pa gran manjè ki rete odeyò peyi an. Se vòt nou k konte. Men vòt pèp ayisyen an m gentan konnen l ap konte pou mwen. L ap pou mwen. Viv pèp ayisyen, viv la nouvèl Ayiti. Ki plan w genyen pou lè w rive premye minis pou kapab. Bon, plan m genyen an ki sa l ye? Ensekirite an, se pa nou k fè l. Se pa leta k fè l. Se yon bagay pwograme ke l ye. Ki plan l genyen? Se yon plan tèt ansanm. Se rejwenn nèg yo. Sitou, jodi a, pi gwo viktim nan, m mèt di nou l, se pèp ayisyen, se moun Kafoufèy yo. Pi gwo plan an, se fè moun yo retounen lakay yo. Se mete kontra sosyal atè a. Jodi a gen bidjè, 95 pousan bidjè a li la, pa gen palman, pa gen lakou de kasasyon, pa gen lakou dè kont, manda yo fini. Se ekip moun ilegal. Jodi a pandan m ap pale avè w plan nou, se mete peyi a stab. Peyi a ka stab, se nan tèt ansanm. Premyè plan, si yo ta ban m kòm premye minis, nou vo moute, m ap tou moute a direktè jeneral mwen, ki se Jacques Ader oswa Paraiso ki ka otantifye peyi a, mete peyi a jan n bezwen l lan. Men jodi an, n ap wè, yo lanse yon rekritman. Men w ap wè Fritz Belize pa vin depoze dosye. W ap wè Moïse te kanpe an koken. Men m pa konnen, kòm yo bay demen, yo bay demen jiska 2 zè. Men fòme laprès li, demen, Fritz Belize, se li yo te gentan chwazi. Men kòm yo lanse yon rekritman, yo panse isi a pa t gen moun. Enben jodi a mwen m vin fè valwa devwa m. M depoze l, menm jan w ap wè m felisite Fritz Manick sou tab la, Garry Conille sou tab la. M felisite yo. 2 gran òm sa yo m felisite yo menm jan map di Fritz Belizaire vin depoze dosye w gen nèg la se nan dosye yo pral kouri avè yo gen nèg la ki pa gen yo pa gen yo gen doub nasyonalite gen nèg la jodi a pap batay pou dyaspora e sak fè map di dyaspora premye fòtin nou se retounen lakay nou jodi a lè map gade lè map gade Vitelòm ki pran kay dyaspora lè map gade nèg a zam yo map di nèg a zam yo tande m jodi a lè yon jounalis ayisyen ki bay bandi pale ou wè yo tonbe yo di yap arete jodi a men CNN fè map di nou mesye nèg a zam yo. Ann met tèt ansanm pou n depoze zam. Peyi a se pa yon peyi kanadyen, se yon peyi ayisyen. Se tèt ansanm pou n sove tèt nou. Men te fwa w te di se majistra Pòtoprens ki pral ba w. Bon, jodi an majistra ou pa, men yo lanse yon rekritman yon kritè. M respekte kritè lan. Menm jan w ap wè plizyè lòt moun, m respekte kritè lan. Epi nan tèt ansanm n ap retire peyi a nan sa l ye a. Jodi a se nan tèt ansanm. Kounya, kounya Ti Youri, e ou fin depoze pyès yo, kiyès w ap ret tann la a? Bon, kounya m ap tann, m ap tann vèdik konsèy la, paske konsèy la sipoze reyini nan wikenn nan, men te gen yon asanble pou yo pran a 5 è, nonb de dosye pou yo siyen pwosè vèbal, men jodi a m ap redi nou, kèlkeswa moun ki nan konsèy la, 9 manb yo, 2 obsèvatè plis 7 konseye yo, se tèt ansanm pou n sove peyi an. Kote peyi an ye la a, mesye dam, se nan tèt ansanm. Jounalis la ladan l, polisye a ladan l. Pi gwo vizyon m, se lè m moute kòm PM, fò lapolis la touche 10,000 dola e fò ti kat polisye a 30,000 goud. Jodi a gen bidjè pou li. Jodi a, e m felisite ameriken tou ki di yo pral rantre fòs la, y ap bay blende, y ap bay sesi, m felisite yo. Men pi gwo batay la, se met tèt ansanm pou n pasifye peyi a. Nan tèt kole ansanm. Yo mande fòk. Sou moto vini tou wi. Espwa fè viv. Men sèl sa m konnen, pèp ayisyen avè m. Ou mèt kwè m, m leve men m la a. Pèp ayisyen avè m. Si gen yon bagay serye k ap fèt, si yo respekte nòm nan. Pèp ayisyen, kounye a, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Pèp la m ap adrese nou. Mete ajenou nou. Fiti premye minis lan, m adrese nou. Se vòt nou kounye a k pral konte. Se vòt nou. Jodi a se pa gran manjè ki rete andeyò peyi an. Se vòt nou k konte. Men vòt pèp ayisyen an m gentan konnen l ap konte pou mwen. L ap pou mwen. Viv pèp ayisyen, viv la nouvèl Ayiti. Ki plan w genyen pou lè w rive premye minis pou kapab. Bon, plan m genyen an ki sa l ye? Ensekirite an, se pa nou k fè l. Se pa leta k fè l. Se yon bagay pwograme ke lekip lan gen. Se yon plan tèt ansanm. Se rejwenn nèg yo. Sitou, jodi a, pi gwo viktim nan, m mèt di nou l, se pèp ayisyen, se moun Kafoufèy yo. Pi gwo plan, se fè moun yo retounen lakay yo. Se mete kontra sosyal atè a. Jodi a gen bidjè, 95 pousan bidjè a li la, pa gen palman, pa gen lakou de kasasyon, pa gen lakou dè kont, manda yo fini. Se ekip moun ilegal. Jodi a, pandan m ap pale avè w, plan nou, se mete peyi a stab. Peyi a ka stab, se nan tèt ansanm. Premyè plan, si yo ta ban m kòm premye minis, nouvo moute m ap tou moute a direktè jeneral mwen, ki se Jacques Cadet oswa Paraiso ki ka otantifye peyi a, mete peyi a jan n bezwen l lan. Men jodi an, n ap wè, yo lanse yon rekritman, men w ap wè Fritz Belize pa vin depoze dosye. W ap wè Moïse te kanpe an koken. Men m pa konnen, kòm yo bay demen, yo bay demen jiska 2 zè, men fòme laprès li, demen, Fritz Belize, se li yo te gentan chwazi, men kòm yo lanse yon rekritman, yo panse isi a pa t gen moun, enben jodi a mwen m vin fè valwa devwa m. M depoze l, menm jan w ap wè m felisite Fritz Manick sou tab la, Garry Conille sou tab la, m felisite yo. 2 gran òm sa yo, m felisite yo, menm jan m ap di Fritz Belizaire, vin depoze dosye w. Gen nèg la, se nan dosye yo pral kouri avè yo. Gen nèg la ki pa gen, yo pa gen, yo gen doub nasyonalite. Gen nèg la, jodi a y ap batay pou dyaspora a, e sa k fè m ap di dyaspora a. Premye fòtin nou se retounen lakay nou. Jodi a lè m ap gade, lè m ap gade Vitelòm ki pran kay dyaspora, lè m ap gade nèg a zam yo, m ap di nèg a zam yo tande m. Jodi a lè yon jounalis ayisyen ki bay bandi pale, ou wè yo tonbe yo di y ap arete. Jodi a men CNN fè l, m ap di nou mesye nèg a zam yo, ann met tèt ansanm pou n depoze zam. Peyi a se pa yon peyi kanadyen, se yon peyi ayisyen. Se tèt ansanm pou n sove tèt nou. Men te fò w te di se majistra Pòtoprens ki pral koumaye. Bon, jodi an majistra ou pa, men yo lanse yon rekritman yon kritè. M respekte kritè lan. Menm jan w ap wè plizyè lòt moun, m respekte kritè lan. Epi nan tèt ansanm, n ap retire peyi a nan sa l ye a. Jodi a se nan tèt ansanm. Kounya Ti Youri, ou fin depoze pyès yo, kiyès w ap ret tann la a? Bon, kounya m ap tann, m ap tann vèdik konsèy la, paske konsèy la sipoze reyini nan wikenn nan, men te gen yon asanble pou yo pran a 5 è, nonb de dosye pou yo siyen pwosè vèbal, men jodi a m ap redi nou, kèlkeswa moun ki nan konsèy la, 9 manm yo, 2 obsèvatè plis 7 konseye yo, se tèt ansanm pou n sove peyi an. Kote peyi an ye la a, mesye dam, se nan tèt ansanm. Jounalis la ladan l, polisye a ladan l. Pi gwo vizyon m, se lè m moute kòm PM, fò lapolis la touche 10,000 dola e fò ti kat polisye a 30,000 goud. Jodi a gen bidjè pou li. Jodi a, e m felisite ameriken tou ki di yo pral rantre fòs la, y ap bay blende, y ap bay sesi, m felisite yo. Men pi gwo batay la, se met tèt ansanm pou n pasifye peyi a. Nan tèt kole ansanm. Yo mande. Espwa fè viv. Men sèl sa m konnen, pèp ayisyen avè m. Ou mèt kwè m, m leve men m la a. Pèp ayisyen avè m. Si gen yon bagay serye k ap fèt, si yo respekte nòm nan, pèp ayisyen, kounye a, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Pèp la m ap adrese nou. Mete ajenou nou. Fiti premye minis lan, m adrese nou. Se vòt nou pou n ap pral konte. Se vòt nou. Jodi a se pa gran manjè ki rete odeyò peyi an. Se vòt nou. Medam e mesye, jan nou sot ap tande l la la, se konsa bagay yo ye nan Repiblik Dayiti. Jan nou sot ap enfòme w la, medam e mesye, se konsa Ti Youri li menm li te deside pale pou pèp ayisyen an kote li pral deside antre nan batay pou pèp la, kote li menm li bay tèt li kòm premye minis nan peyi a, medam e mesye. Se konsa Ti Youri li menm li deside antre nan batay, batay yo, yo kòmanse e yo poko fini, fòk misyon yo akonpli. Ti Youri li menm li vle rantre nan batay rèd rèd, li di fòk pèp ayisyen an li menm li pote viktwa nan batay sila. Nou kòmanse chante an viv Guy Philippe nan viv Ti Youri nan peyi sila ki deside kore tèt li, rantre tèt li nan ba vant Guy Philippe nan moman n ap pale an la. Medam e mesye, Ti Youri li menm li deside rantre nan batay, bagay yo yo kòmanse melanje, yo pap fini medam e mesye. Se tout enfòmasyon sa nou pote sou pou ou sou Info News toupatou, ou menm ki nan Repiblik Dominikèn, Ayiti, Jamayik, Puerto Rico, Kanada, Meksik, kèlkeswa kote ou ta ye nan peyi a, mezanmi rete branche n ap pote enfòmasyon yo pou ou sou 2 ti chèz.